M s on nèg ki nan yon mond pou kò m. Poukisa? M konn ap travèse yon lari, m fè nenpòt 2 zèdtan avan m resi fin travèse. Lè m fin travèse, tout chofè gentan ap wonfle. Se mwen k oblije al leve yo nan dòmi pou m di yo m fin travèse. M konn pral yon kote la, se apye m ap mache. M wè wout la long, m rive yon lè m dekouraje. Tout moun ap gade m k ap tounen pa bak wi. M al lakay yon patnè m, misye ban m bwè kleren. Aprè yon ti tan m di misye m ale. Nou pa konnen m al monte yon kamyonèt. Kamyonèt rive nan stasyon, tout moun desann, m ret ladan. Kamyonèt chaje avè m, m ret ladan pi rèd. M ap fè yon ekip gwo sèman, m di se lakay chofè a m ap dòmi. Depi lè m te piti, m pa t renmen jwe a jwèt non. Se ak bon bagay mwen jwe. M te konn pran yon kivèt, m mete dlo ladan, m mete yon ti parapli bò kote l pou pare solèy. Epi m pran telefòn manman m nan m met benyen ladan. Sa m te gen la a maten an? Lè m wè laj mwen ap plede monte, m oblije al fè yon kalandriye alanvè wi. Sot nan dimanch tonbe nan samdi, sot nan samdi tonbe nan vandredi, pou laj mwen ka desann wi. M s on nèg ki tèlman pè fè nwa, tout moun konn pati yo kite m anndan an pou kont mwen. Sa w tande a m tonbe chante, chak bri m tande m chante pi fò. Te gon lè m gon sèl 50 goud la, m ap chèche l tout kote m pa ka wè l. Sa w tande a tèt mwen cho wi, m pran lari m al nan radyo pou m di tout moun m pèdi yon 50 goud. M bay nimewo m si yo jwenn li pou yo rele m wi. M gen dòmi m pa gen kabann pou m dòmi lakay mwen. Se nan yon lopital m ale, m eksplike doktè yo sa, epi yo ban m yon kabann, yo di m mèt kouche sou li. Sa w tande a, depi lè m met tèt mwen an dòmi al avè m. Lè m leve, m pa wè pantalon m sou mwen epi m jwenn 3 piki nan dèyè m. Ou pran la.